Pou mwen, ou pa bezwen pale sa w vin fè. M gentan wè men m ba w balèn nan pou w pa di m nan tripotay. Pale konsa, m ap tann. Ayayay! M prese wi. Pou valè bagay m konnen m gen manman, ti balèn sa a t ap twò piti pou m ta mete yo wi. Ebyen, pale koze w epi m ap rele larèn nan pou ou epi tou. M fini. Ebyen ok, bon m travay la la paske mwen menm lè w tande se mwen ki la. Se paske m konnen w ap ban m sa sou de ti chèz ki fè n ap vin. Ebyen nou pral fouye. Wi. N ap pike, n ap chache pou. N ap kase pou bon wi. Se sa madanm. N ap brase, n ap vire. Humm! Ay. Madanm, koupe kat ou tande. Sou koze ou vin chache a. Se son sa w vin chache. Ou konn sa sa ye? M ka konnen men w pral di m pou m pi konnen. Ebyen ok madanm. Ayayay ooh. Madanm! Pou moun ou vin la. Bon poukisa l fè sa l fè a madanm? E li konn poukisa l fè sa l fè a m pa konn. On ka pèdi l gentan mouri wi madanm. Si m manti, di m manti. Ou poko manti, ou mèt fouye toujou. Gon dispit epi ti fanm nan tiye tèt li. Epitou depi avanyè lè Christelle fin vini la la li pa janm tande l ankò non. Ban m ba l yon lòt apèl, ban m ba l yon apèl m wè si m ta jwenn li paske m la pou kont mwen m t ap byen fè l vin jwenn mwen la. M fè ti pale ansanm avè l. Li pa pran apèl la. Ann kite yon mesaj pou li. Kòman w ye la Chris? Depi avanyè lè w vin la m pa janm tande w ankò, ou pa janm retounen. Ou fin ban m sezisman epi tou w ale, ou pa janm retounen, ou pa janm rele m. Fò w ta rive kote m lakay la wi, si w pa okipe. Nenpòt bagay lè w wè mesaj la w a fè m konnen. Ayy. Kanpe la. Kanpe la. Kote w te ye? Kot rad ki te sou ou yo? Depi kilè w soti la? Bon, cheri se ka yon patnè m t ale epi lè m rive m jwenn misye gon pwoblèm kounya la mwen menm m jis rete ke m ap ede l ladann men rad ki te sou mwen yo, yo kay patnè m nan. 3 jou. 3 jou kay patnè w la. Oblije paske li gon pwoblèm ki vrèman grav. Epi w pa janm rele m ou pa janm anyen. Cheri m rele w m pa jwenn ou nan telefòn. Ou rele m ou pa jwenn mwen nan ki telefòn? Sou nimewo w cheri. Epi m pa wè apèl la? Mwen revize mwen. Ou rele m ou pa jwenn mwen depi 3 jou ou sòti la depi lè ou fin wè ou fin wè Christelle la ou annik wè l ou tou pran lari pou ou epi ou tou pa janm retounen ankò m te sispèk ou sa vle di tout sa Christelle t ap di m yo se verite yo ye sa fè w pa ou tou ale ou pa retounen ban m kle a. Ma chérie, granm maten sa m pa ka menm la avè w epi menm nan menm kay avè w ou pa ka di m fòk m al ba w kle Ban m kle a ban m kle a pou m mete w deyò paske wè la ou pa rete isit la la ankò. Sa k fè sa? Ti rad ou te gen la yo, m te pran yo m pote bay manman w pou ou deja. Kisa cheri? Wi, yo nan men manman w deja. Ou pa ret la ankò. Ou pa gen manman chili. Kòman kot manman w ye a? E dam ou te prezante m nan, sa l te ye pou ou? Se pa t manman w? E tande m tande w di manman m li ye. Tande m tande. Paske yon moun annik vin ba nou tripotay de mwen, m soti lè m antre e ou wè m wè malèt mwen nan pòt la. Sa pa regade m. Se li menm ou te prezante kòm manman w. Se li ou te prezante m kòm manman w. Sa pa enterese m. Dayè rad ou yo m di w deja, m te pote yo ba li. Lonje kle a ban mwen. Bon. M pa di w dènye bagay. Eric, lonje kle a ban mwen si w pa vle m kòmanse pran do w m mete l deyò la. Pa gen pwoblèm cheri, kite m di w dènye bagay. Ok, m arive m gen pitit avè w kounye a ok. Ou jwenn mwayen pou w al mete m deyò. Lè pitit mwen an poze w kesyon ki kot papa l, ki kesyon w pral poze, kisa w pral di l menm? Si l te enterese w, ou pa t ap fè 3 jou deyò, ou pa t ap gen 3 fanm ansent pou ou, pandansetan w ap viv ansanm avè m la. Lonje kle a ban mwen. Sa e sa Christelle te vin di w la? Li te vin kale kwa sou mwen, pa vre? Ti tèt grizèt la kanmenm m ap jwenn avè l. Wi. An, lè m te wè li te vin pran pòz li li konsa. An, ok, m konprann. Antoulèka cheri, ann chita pou n pale. Si sa Christelle t ap di yo, se pa t verite yo te ye, lè w te wè Christelle la, ou pa t ap kouri. Ou pa t ap fè 3 jou deyò pou w pa rantre. Ban m kle a! Ban m kle a! Deyò! Deyò! Deyò, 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 deyò! Pran deyò pou w. Pran kle a. Ale, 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 ale. Ale, ale, ale. Soti. Soti. Sa w ye la? Sa l panse li ye? Wi, e sa m bezwen. Men mwen menm, m pa fè pou moun, se moun ki fè pou tèt ou. Ah, m ap fè. M ap ba w fil sa, ou pral mezire l epi pou pran nèg la. Men nèg sa, s on nèg. On towo? Li towo wi. Ha! Nou p ap touye, men n ap espedye. N ap voye l ale lwen. Sa vle di nou p ap ka touye. M p ap touye l. Si m touye l, y a touye w tou, men sa m ap ba ou a yo p ap wè l ankò. Li p ap janm fè derespektan sa a li fè ankò. Madanm, nou prale. Wi. Kòman pou m fè? Nou prale, nou prale. M ap voye l ale. Lwen, byen lwen. Ale lwen, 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 pa janm tou met pye w la ankò. Pa kraze kite la non. Kòman nèg la rele ankò? Eric. Chak kout m ba li, w ap di Eric! Wi. M voye w ale byen lwen. Wi. Eric, m voye w ale lwen, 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 lwen. Ale lwen, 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 Eric. Eric, m voye w ale lwen, pa janm tounen la ankò. Enben la, nou fini avè l. Mwen menm, m pral mete l kote pou m al kloure l la. Oke? Wi. Enben, madanm, m pa tèlman bwe a moun, men m ap di w yon koze. M pa konn bwè tafya fòl. Ou pa bwè w ap jete. Gad yon kaka, ou pa bwè w ap jete. Non m ap jete. Enben, kòm nou di. Mete ti lajan m nan tèt mwen nan. Epi m ap ba w yon bagay pou pase sou lè w pral travèse kafou a madanm. Wi. tande madanm. Kareman madanm. Kareman sa. Pase l nan kou w, nan tout kò w madanm. Epi ale pa gade dèyè. Sa ki di w kote w soti, di m sot regle afè m, oke? Wi. Pa di w ale non madanm. Yo, bro, sa k gen la menn? Sa k fè nan pran la baz? Nèg poze la menn? E wi menn. Kòman aktivite yo ye la? Men nou la, n ap swiv tout bagay anfòm pou nou. A tout bagay anfòm, bon, nou konnen n ap fè ti mache la menn. Sa w regle menm kòm ou? Papa nou la, papa nou poze menn, nou poze, n ap gade, n ap gade aktivite yo nan peyi a la menn. Non, non, menn, ki nouvèl ou gen pou moman sa la? Monchè, ki nouvèl m gen? Pa t nou pa gen kontwòl Eric menn. E, semèn pase, Eric rele m, li di li bezwen m, li gon bagay pou l eksplike m. Ya. Pandan se tan m te gen Mito ki te lakay la, men m pa t gen Eric se Mito avè m. Monchè, Eric sa ap bay pwoblèm la menn. Sa ap bay pwoblèm, Eric sa t lakay la, li pa t anpil, men gwosè malèt li menn. Se pa lakay li mande ma desant menn. E bagay sa yo mèt la bagay moun abitye fè deja, bay moun sa desant lakay mwen menn. E madanm patnè misye. E yo te montre misye pa t yon gwo malèt lakay mwen mèt la li vin mande ma desant. Monchè m pa p ba w manti m refize misye menn. M refize misye baz. E pa fòt mwen, m oblije refize misye menn. Lè misye vin mande w ladesant lan, èske li pa di w pou ki rezon l fè l mande w ladesant lan, sa k pase l? Monchè, misye jis vini lakay la, misye mande m mennen li pou l pa ta malèt yo menn, genlè misye nan pwoblèm menn avèk moun kote l ye yo menn. Bon m pa konnen, e rete pou li pou l pa ta malèt la, l di mwen jis yo mete l deyò kote l te ye a bagay, genlè kèk fanm li genlè gen gwòs tou, ou konnen lè vakabon ap mache l ap mache fè aksyon, mache gwòs pitit moun menn. Jis fò w asime responsablite w. Men okontrè, li e ka manman l l ap viv. Bon, sa ka rive nèg la ap viv a manman l mèt la, si l pa respekte prensip, se yon nèg ki pa mache selon prensip. Ou pa konnen menm lè l gen fanm nan gwòs manman l ap toujou mete l deyò menn. Ok, men sa k pase. Manman Ericka mete l deyò paske li vin gen twòp fi ansent. E pou sa l ka mete l deyò, l ap mande w ladesant fè sa ou pa ba li. Ta, ye menn. Monchè Willy, m pa konn kòman sa ap rive pase, fòk mwen ta wè Eric, fòk m ta renmen wè l k ap pase pou n ap ri menn. Monchè, kòm ou konnen vini m t ap vini la menn, se yon moun m pral tcheke pi devan la baz mwen. Pa gen pwoblèm menn, nenpòt lè a, ou di m ou toujou la menn. La m toujou la. A pa gen pwoblèm menn, m ap tcheke nan yon konsa. Fòk nou wè Eric k ap pase la, se fò nou ri. A ben pa gen pwoblèm baz. Ebyen ok menn. Pa gen pwoblèm. Ok kolòn. N ap pale kolòn nan. Anpil respè. Saj menn. Tèt chaje mesye, gade yon mesye. Sa ki la patnè? Kòman w ye menn? E kot manman w menn? Li anndan menn? E m wè Love te vin kite w malèt la menn? Wi. Silvouplè ou ka ban mwen menn? Alexander! Kote w pral a malèt la? Kote malèt la ba Eric? Kote Eric? Li kanpe nan pa pòt la. Eric pa ka vin pran malèt li, kite malèt la la. Eric, manman m di pou chache malèt ou. E vre menm. Oh, fò mwen pa pale ak manman m pou afè malèt sa la non men. Bonswa manman. Bonswa Eric. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Yon malèt Love te kite la mwen vin pran li. Ebyen men malèt la. Eric, fè yon ti chita la pou m fè yon ti pale avè w. Eric, ki kote w rete kounye a? Bon, manmi ou konnen, ou konnen nan lari m ye. Ki direksyon w bay lavi w kounye a menm? Bon, manmi sa m ka di w paske daprè tout manti yo fè sou mwen epi tout sa yo di sou mwen yo pote ba ou, kounye a la ou menm ou kwè vre bon ou oblije mete m deyò nan kay ou manmi. Kisa m vle fè m fè? Se konsa w chwazi fè l. Men e pa fòt mwen cheri. Fòt kiyès li ye menm? Bon manmi ou met. Ya baby, kòman w ye? Byen, e ou menm kòman w ye? Mwen trè anfòm wi sèlman m pa t ka tann pou m wè w. Baba m la. Sa k pase w fòk te pran tout tan sa avan ke w rive? Bon ou konnen, m te gen kèk ti bagay m t ap regle epi fò m fè yo avan m vin la. Ah ok, se byen, men piga w di m gen ti gason ki t ap pale avè w nan lari a. Poukisa w di m sa? Non, paske m wè w pran twòp tan baby. Non, se jis ke m te gen kèk bagay m t ap fè avan epi pou m vin lakay ou. Se byen. Bay kòman mwen kapab di w jan ke w te manke m. Depi m pran ti tan mwen lakay ou. Malgre m santi w manke kontan, m pa wè w ap souri la kanmenm. Sa w gen la? M pa gen anyen non. Poukisa w oblije ap sa la konsa konsa? M just plain. Mwen m sorry baby. M sorry, m jis m vle pran tan m, tout san m pou m eseye fè w santi jan ke m renmen w, jan ke mwen te anvi wè w, jan mwen plis, jan mwen anvi pase yon ti tan avè w. Yon ti tan kòman? Non, men ou se mennaj mwen baby. Pou pase yon ti tan avè w, ti tan. Bonè konsa? Se pase yon ti tan. Gade baby, men poukisa w oblije di m bonè konsa? Sonje tout sa w vle ou di m, tout sa w gen bezwen ou toujou di m li. Men poukisa mwen menm si m pa vle al nan okenn lòt fi, se ou m vle ou di m li li twò bonè. Mete m deyò lakay ou. Se kay zanmi m ap dòmi. Pa vre? Men ou menm kòman w santi w tou? Kay ki zanmi w ye kounye a la menm? Ah manmi m pap ba w manti, m pase anpil kote. Kounye a w lage nan lari a? Bon. Kote Love? Sa w fè avè l? Ah manmi, nou pa pral pale de Love paske moun sa yo pou mwen cheri yo mouri deja ok. M gen pitit avè l, m ap okipe pitit mwen epi m fini avè l. Kòman l fè vin depoze malèt sa a? Kisa nou te genyen menm? Bon, cheri bagay yo anpil ok. Yo anpil? Epi ou di m se rimè yo ye? Men e rimè l ye. Kote Bendiana? Sa w fè avè l? Li te vin kote m la, li te ansent pou ou, li tiye tèt li. Tout sa se rimè yo ye? Bon, m panse ke manmi si l touye tèt li se ke bon, gen dwa sa soti nan bagay rasyal tou, ou wè sa m di w la. Oh, bagay rasyal? Sa ka rive. Konbyen fi w te genyen ki te ansent pou ou epòk Bendiana te vin kote m la? W ap di m se rimè yo ye? Manmi tout sa w wè yo vin di w, yon fi, 2 fi, 3 fi, tout se rimè yo ye, pa vre? Ayiti ou t ap fè yo devan de grenn je m, se poutèt sa m vin antre w isit. Ou pa ka di m se rimè yo ye. Fòk ou chanje. Mwen m vle pou chanje. Bon manmi, m pap rete anpil paske se malèt la m te vin pran ke m pral m prale manmi. M se yon manman, menm jan ak tout manman. Lè w ap aji konsa, se zantray mwen k ap rache wi. Se pa rayi m rayi w non, m rayi sa w ap fè yo. Men, chanm ou anlè a, li avid, tout afè w ladan l. Al met malèt la anlè pou retounen nan chanm ou. M vle pou chanje, pou kite tout vye abitid ou te genyen yo. E vre manmi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil cheri, mèsi anpil manmi, mèsi anpil. Dakò pitit mwen. Ou pa grangou Eric? Bon manmi depi maten m pa manje anyen menm non manmi. Gad pou wè sa w jwenn nan frijidè a. Manje, bwè, kay la pou ou. Degaje w. Alèz kò w tande. Ou pa jwenn anyen? Kite nou bay manmi, m pral pran yon asyèt pou m ka pran. Ok. Ok, men èske ou pa di m tout sa w vle? Pa toutafè. Men èske ou di m tout sa w vle baby? Men a chak fwa nou kwaze, se yon pwoblèm. Chak fwa nou kwaze, vle pase yon ti tan avè w, se yon pwoblèm. Men kisa w ye pou mwen, di m. M anvi konnen sa w ye pou mwen baby. M vle konnen w avan. Ok, men konbyen tan ou pral pran konsa pou konnen m? Tan pou m pran? Men si se moun ou pral mande pou mwen, pou chèche konn kiyès mwen ye. M pap mande moun pou ou, men m ap chèche konn kiyès ou ye. Men baby, nou gen yon ti tan ansanm deja. Epi? M panse ou gentan wè kiyès mwen ye. M bezwen tan. Li twò bonè, ok. Ann imajine w, si ke mwen te yon vye moun. Ah, sa e moral w ap fè la. Ebyen ok baby, bon, se m pa oblije nan pale anpil, petèt sa ka menm rive mwen fòse w, se vo mye ke m oblije kite w ale. Paske Enben, sa k te enterese w? Pa kesyon sa k te enterese m baby, men fò w konprann mwen tou. Kòman m pral konprann ou la? Si ke mwen vle pase tan avè w, se paske m pa vle al nan okenn lòt fi. Men ou pase yon tan avè m la, non? Ok, men ou se mennaj mwen, ou chita byen lwen m, mwen chita byen lwen. Men ki enpòtans sa genyen? Ok, si youn nan zanmi m yo ta parèt la, sa yo pral di w ye mwen? Nou chita n ap pale. Ok, men kisa yo pral di w ye pou mwen? Tandiske m di yo m gen mennaj. Mennaj ou, w ap pale avèk mennaj ou. Li pa fòseman di fòk m te men nan men ansanm avèk ou, bouch nan bouch, kouche sou ou, nou ka chita n ap pale. Men baby, chak jou se menm bagay la, chak fwa nou rankontre se toujou menm bagay la. Men poukisa w oblije konsa? M ap oblije p ap ka, m p ap ka kenbe w twòp, m ap oblije kite w ale. Ansèt, ou mèt ale. Ya. Ou pa pral mennen m ale? Non. Si toutfwa ke ou gen kè pou fè sa w fè a, m p ap gen kè pou m mennen w ale. Ok. Dakò, pa pwoblèm. Lè w rive w ale. Gad mesye, kòman pou yon nèg pral konprann pou gen mennaj ou chak fwa wè avèl pou l pran ti tan avèw se twò bonè, twò bonè, twò bonè men kilè l ye ban mwen men l 7 è 44 e l di m li twò bonè nan rizib l ap pase m li pral chèche konn kiyès mwen ye si l vle l a rele m m pa chèche yon bagay pou m fè non sèlman m deside chèche yon lòt mennaj paske bagay sa m pap ka kontinye ladan konsa. Yo kote w te ye yèswa menn? Yèswa m tèlman byen pase nan pwogram nan anpa. Monchè ou konnen menn. Sa vle di ke sa k fè m pa t la menn, ou konnen kounye a w pa m vin repanti menn. Sa vle di ke m pa nan fèt ankò ou konnen, m pa bò de madanm mwen, pitit mwen menn. Tankou nan moman m vin antre tèt mwen menn. Aprè sa sa k pase menm, kòman fèt la te ye menn? Jan w di m nan, oubyen m ka ou menn? Tèt chaje, yèswa bagay malè, bagay malè. M tèlman sonje w, pou kò m ki la menm m t oblije kòmsi reziye m, men pa t gen patnè. Men m vrèman sonje w yèswa papa. Monchè, mwen menm tou papa, m panse avèk fèt la wi menn. Men pwoblèm ki genyen menn, ou konnen pa bò de madanm mwen ka ban m pwoblèm menn. Paske m sòti twòp menn, m oblije vin antre tèt mwen menn. Yèswa m te vrèman santi m poukò m, pa bon m pa gen kenn ale ansanm avè m. Men sa se te bagay malè nèt. Aprè sa kot lòt ti mesye yo, nèg yo pa t ale menm? Monchè nèg yo pa t ale. Sa ki gen menm, ou griye, ou griye yo. M boule lè a, m boule lè a plat. Toulèka papa, se konsa l ye menn. Sa vle di ou pa t nonmen non m non? Monchè m pa t nonmen non w, pa fò m konnen w t ap la. Men dèske m konnen w ap la m pa t nonmen non w. Monchè, e pa fot mwen papa. Paske w konnen, sa vle di ke nan moman an menn ou sipoze ke reflechi menn gen kèk bagay m antre tèt mwen. Bon sa m di w la paske ou konnen. Paske lè w vin gen madanm pitit se yon lòt bagay li ye menn. Monchè, ou konnen menn aswè a papa m ap la wi menn paske e fèt ou menn. Lou gen se a fò m fini menn. Se sa menm, aswè a envite moun fòk gen aswè a, paske te fèt yè swa fòk mwen kase. M ap tire l kanmenm, m ap ba yo manti kanmenm patnè. Se sa, l ap bon. Sa k gen la ti mesye, sa k gen la menm? Sa k gen la? Sa k gen la patnè? M pa t wè w nan pwogram nan yè swa a, sa k pase? Bon, monchè, yè swa m te okipe menn. M te okipe, m pa t ka prezan menn. Chaje. Kòm Erik di madanm li fèk kite pwogram, madanm ou fòk kite tou. Erik di madanm li fèk kite pwogram. Wi. Ki fanm Erik gen? Love. Love. Sa li di m? Malad nan tèt. Bon, de prezans mwen Love fout misye deyò. E pa vre? Mwen menm.